Jodi a, m vin fè yon ti pale sou dosye Mechanste a, ki pa yon sekrè polichinèl pou pèsòn, ke m se atis ki te Bahamas avèk Mechanste, ke m se atis ki fè dènye mizik avèk Mechanste. Men m vle nou aprann yon bagay nan dosye Mechanste a. Nou wè lavi a toujou ba nou leson. Lavi a toujou ap pote yon pakèt leson pou nou. Men nou pa janm prè, nou pa janm mete nou nan kondisyon pou nou aprann yo. Nou wè dosye Mechanste a jounen jodi a l pote yon gwo leson pou nou. E m swete nou aprann fwa sa. Nou les Haïtiens. M konn ap gade Mechanste konn ap sòti yon pwojè oubyen Mechanste fè yon pòs. Gon pakèt moun ki chita la avèk telefòn yo pou y al fè premye kòmantè. E depi w gentan fè yon grenn kòmantè ki negatif, tout lòt moun yo ap swiv ou. Y ap vin di menm bagay la ansanm avèk ou. Pi gwo pwoblèm nou menm Ayisyen, nou pa apresye. E nan tout mond lan, se sèlman Ayisyen ki pa bay atis valè. Atis san valè devan. Nou wè jodi a la, anpil moun ap rele anmwe, anpil moun ap frape kò yo atè, anpil moun ap pale. Gen anpil nan nou se sanblan n ap fè. Se toujou a chak fwa yon malè kòmsi rive, se lè sa w ap wè nou kòmsi, ooh, tout moun ap pataje pèn yo, tout moun ap kriye, tout moun ap montre kòmsi yo pa kapab ankò. Pandansetan nou konnen trè byen gen anpil nan nou se pa vre. Konbyen nan nou, lè Mechanste konn fè yon pwojè, ki kanpe dèyè l? E sitou nou vin gon slogan kounye a nou menm Ayisyen avan, wè depi yon atis poko vwayaje, se kòmsi l pa atis pou nou. Nou fè l tounen yon jouman pou atis la. Mwen menm, yes, Mech pale avè m anpil. Mechanste se yon atis ki sibi anpil, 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 anpil. E m pral di nou yon bagay, gen de kòmantè ou wè w fè anba pòs yon atis, ou wè lè l wè l li chire l. Ou demoralize l imedyatman, ou kraze moral li. Li gon sèl objektif, li gon sèl misyon kounye a, panse kèt, ok, si chak lè, chak lè pòs mwen, mizik mwen, moun toujou ap di kèt, m pa ka vwayaje, kisa m dwe fè? Kwa kil ariv, m ap, m ap, m ap fonse kanmenm. Fòk m rive kote Ayisyen ap pouse m nan. E ki pa ta dwe sa. M pa ka nan peyi m, mesye. Pou m ap travay nan peyi m. E fòk m fè nou konnen mizik se biznis. On bèl talan tankou Mechanste. Nou panse jounen jodi a la e bato pou Mechanste ta pran pou l antre Etazini men. Yow bagay sa lèd. Li lèd e li dwòl tou. Bagay sa mwen menm li chire anndan m. Mwen antanke Ayisyen, antanke atis, m wont menn. On atis nan nivo Mechanste pou lòt nasyon. Kòman nou wè bagay sa pou lòt nasyon aprè Mechanste ap tante pati nan bato menn. Jounen jodi a nou pa konnen si mèch la, nou pa konnen si mèch pa la. Yow man! Pandansetan ti afriken oubyen ti ameriken an imedyatman l fè yon grenn hit, tout pòt gentan ouvè pou li, moun sa pa ka pòv nan vi l ankò. Olye kòmsi nou monte moral atis la, nou kenbe l, nou ede l. Paske gen de mizik atis la fè ki konn ede w nan pwoblèm ou ye, nan sitiyasyon ke w ap travèse. Ou konn gen pwoblèm avèk mennaj ou. Ou konn gen lòt pwoblèm, yon bagay ki rive nan vi w. E jan m te di l lan, gen atis ki fè yon mizik, ou menm ou konn ap tande l, ou di kèt, mizik sa se pou mwen. Sa se mwen menm atis lan dekri nan mizik sa. Mizik sa konn ede w apeze yon doulè. Pandansetan, menm ou menm ankò, kote w kache dèyè telefòn ou an, a yon grenn kòmantè. Ou kraze pwojè atis la. E fòk mwen di nou, mizik se biznis. Menm jan ou menm lè w ap fè yon biznis, ou lwe kay lan, ou achte machandiz mete anndan biznis lan. Atis lan tou, li tcheke yon beatmaker pou travay beat lan pou li. Li peye mikse l, li peye mastering li, li peye pwomosyon, li peye fon videyo. Yow, l ap tann yon bagay an retou. Ayisyen, m swete leson sa a jounen jodi a, leson mechanste a, nou aprann li. Pou yon lòt fwa, lè yon ka prezante konsa ankò, pou se pa kriye, se pa rele pou n ap vin rele. M swete nou pran konsyans. Wè aktyèlman la, gon pakèt zye k ap gade nou. A chak fwa m wè bagay Mechanste a nan jounal, mesye, m pa, kòmsi m santi m pèdi tout mounite m. M santi m pa moun ankò, men m di, yo men, poukisa se Ayisyen? On bèl talan tankou Mechanste, mesye. On nèg fò konsa, mesye. Bèl ti gason byen kanpe. Hum! Hum! M ap reflechi avèk Mechanste k ap di m, Sè m, sè m, sè m, sè m, non, ou se sè m pou lavi. M ap di frè m, ou se frè m pou lavi. Di yo, men wè, 2025 sa la, lòt bagay nèt, lòt bagay nèt. M di, a, m kwè nan ou, m konnen. Li di, men, hum, Ayisyen pa bay respè. Doulè a di. M ap tounen di l ankò, gen anpil moun jounen jodi a k ap foure kò yo byen fon nan dosye Mechanste a. Gen nan nou k ap pale se pou views. E gen nan nou tou k ap pale se sanblan n ap fè. Paske gen anpil nan nou toutan nou kole nan kòl la. A ou pa vwayaje, mete kò w de kote. Hum! E mwen menm, m pran responsablite m pou m di l. Mèch di m, Machèl m gon grenn bagay m rete nan karyè m, se vwayaje. Ki pa ta dwe nan may li si l pa ka vwayaje. Men nou mete l, nou di l, nou di l, nou di l kòmsi l vin tounen yon jouman pou li. Men jounen jodi a men gade nou. Gen anpil nan nou tou k ap soufri, m konnen. K ap soufri menm jan avè m, menm jan madan Mèch, menm jan manman Mèch, menm jan fanmi Mèch. Men gen nan nou k ap fè sanblan. Mezanmi, bagay la lèd wi. Mwen menm sa fè m mal wi mesye. Mechanste, kòmsi m wè Ayisyen pran Mechanste pou just yon ti atis a talan. Yo man! Mechanste son Jay-Z nou gen Ayiti. Mechanste son Lil Wayne. Nou plis kanpe. Mwen menm m swiv yon bagay menm El Rancho. M jwe avèk plizyè atis entènasyonal deja. M al jwe avèk Joe Boy El Rancho. M ap gade nivo Ayisyen ap fou kòmsi pou Joe Boy. Se konbyen sekirite yo bay Joe Boy pou l pase. Pandansetan, yo pa fè foli sa pou Roody Roodboy non lè Roody Roodboy ap monte stage la. Yo man! Nou bay etranje plis valè ke pwòp moun lakay nou. Pandansetan w ka sezi w wi, on atis rive an Afrik la, w al jwe, w ap monte la tout moun tèt frèt. Depandamman de jan w pral delivre a, moun ka toujou kòmsi fè bri pou ou, aprè yo ka toujou apresye w. Men foli w wè Ayisyen ap fè pou atis etranje lè yo vin lakay yo. Yo pa fè l pou nou. E m pap ba nou manti, gen anpil atis nou gen la ki depresif menm jan Mechanste. Yo gen dwa pa pale. Jounen jodi a la, si yon atis fin fè tout sa l gen pou l te fè nan HMI, si l pap mennen ankò, l pat bezwen yon jouman non. W ap wè Jay-Z la, Jay-Z pa granmoun li menm nan game li ye a. Men yo rekonèt li kòm yon ikon, kòm yon ewo, kòm yon lejann. Men nou menm, depi atis pa nou yo te gentan fè de twa zan l pap mennen ankò, si l vin a yon pwojè, nou menm ankò nou kraze l. Atis sa pa sou moun ankò. E m ap di nou yon grenn bagay pou m fini. Ayisyen, sispann. Mwen menm m sibi sa anpil antanke atis. Moun toujou ap ekri sou entènèt la anba pòs mwen. Ah, ou pa menm vwayaje menm, kote w ale deja? Ki kote w fè deja? Yow! M se moun, m fè depresyon deja wi, a bagay sa yo, lè m ap gade yo. Jounen jodi a m te ka nan sitiyasyon Mechanste ye a tou wi. Gen anpil moun pa kouri bay Mechanste tò konsa. Pa kouri kondane l konsa. Nou pa konn sa l t ap travèse. Nou pa konn sa l t ap andire. Please Ayisyen, ann konprann nou se frè, nou se sè. Ann ba atis lakay nou valè. Se pa chak lè kòmsi yon ensidan pase lè sa pou n ap montre sansibilite nou. Asap menm bagay la, Black Izi menm bagay la. Pandansetan nou gon pakèt atis ki mouri, se nan lanmò yo w ap tande nivo moun ki te renmen yo. Poukisa lè yo te vivan nou pa t onore yo, nou pa t ba yo valè ke yo merite? Antouka Mèch frè m, mon amour, n ap tann ou, retounen lakay ou cheri. N ap tann ou. Mwen m pa kapab ankò. Fanmi ou pa kapab ankò. Nou renmen w anpil frè m. N ap tann ou cheri.